kontakte konsa, di m chèk li poko pare. Wi, se rezon sa fè m enterese m al kot Berline nan, ou konnen l souvan ban m ti lajan. Sa ap vrèman ede nou. Se yon trè bòn ide, wi. Aprè 2 semèn de maryaj ki rete nou menm, m ap kanpe pou limyè wouj mwen menm. Bagay sa fè m pa ka dòmi, bebe. E sitou m bezwen gen madanm mwen legal nan men mwen. M konn sa, bebe. Ebyen, pandan n ap sòti a, cheri, m ap tou pwofite m al nan DGI a, kot pastè la, epi al nan byennèt sosyal. Wi, degaje w, ou konnen nou p ap fè menm wout. Mwen, m ap tou al gade kote m jwenn Berline. Ebyen, ann ale, n ap separe nan wout. Ya. Kote w wè depi sa, papa? Se pa kado non mesye ap fè m kado machin nan. E kòb mwen m depanse, m dwe al chache yon machin. M tèlman sot kote sa lontan m pa fouti konn ki wout pou m fè finalman. Antouka m wè mesye la, m al eseye mande l. Ou devan lakay la m ap tann ou, ou konnen m pa janm fè 5 mwa pou lwe machin non menn. M pa konprann ou non. Epi m ap tann ou wi mède, ok. Bonjou, wi, eskize wi. Bonjou. Se yon kote m prale, ta sanble mwen pèdi kote m prale an wi. Men, ou pa konn non moun non kote ou prale? M rele Berline, Berline. M isit la trè lontan, m pa konn Berline. Non, li rete bò isi an lontan wi. Men, an pasan, talè an mwen t ap pale, ou te tèlman eksite, ou pa t oblije fè tout sa yo. Men jisteman, se avèk yon anplwayè m ap pale, m voye l al achte yon machin, kòb machin nan nan men li, epi l ap chante m pakèt pawòl. Wi, m konprann, men w pa t bezwen eksite, w konnen pa Non, wi se vre, men mwen m pa janm fè 5 mwa yon machin. Bon, ok. Antoulèka, m di w mèsi paske ou te asepte resevwa m. Men ou konnen prezans ou la aji sou mwen. Kòman sa? Paske ou gen yon souri, m te tèlman eksite toutalè a vrèman, men kòmsi ta di w se yon dlo k ap bouyi w la gen yon bout glas ladan l, ou rafredi m. Antoulèka, mèsi. Ou gen yon bèl souri. Mèsi ankò, wi, si w pa di sa. Ok. Men, ou sanble w gen yon lòt pwoblèm a zanmi w lan, non? Wi, zanmi an m deja se yon kòmsi se yon moun ki souvan. Li konn ede m finansyèman, ou konprann. Men, ou pa aksepte si m ta ba w èd mwen? Nenpòt lè ou ka rive. Bon, kanmenm, mèsi. Ok, orevwa. Dat fi sa mete nou chita la, dat kote l ye la, mwen m pral lakay mwen wi. Ba l on ti tan, ou konn tèt li cho nan bagay preparasyon maryaj li. Tèt li cho, randevou m nan pral rate l pou li. Randevou kisa? Ou toujou nan yon randevou ou menm. Ah, ou konnen pitit la vin di w ap fè m pale toujou. Hey, medam mwen gen news pou nou, m gen news, m gen news pou nou pitit. Medam m di m gen news pou nou. N ap fè tèt cho. Ki news sa? Èske m konn abitye fè sa deja? Fi sa toujou gen news pou mwen. Bon, m montre nou yon bagay. Bon, louvri sa pou tèt nou. Gade pou nou wè byen. Men, gade pou nou wè. Sa sa ye la? Hey, oh, sa gen. Oh, oh, ti fi sa fè m la. Pa goumen pou nou li ye. E kòb, kisa la, kòb? Kòb kisa sa? Mwen rankontre avèk yon lepè. Ah, pitit. Nèg la bon lepè, depi ki jou? Nèg la fre, li santi bon. Depi kilè, depi kilè? Talè a, pitit. Talè pou gentan gen tout lajan sa yo. Mwen pou sa m rele nou la. Sa nèg la ap di m la? Mesye sa se yon tèt machin wouj. Mesye a konn pale. Pitit, tante chans ou mache a. Talè, e maryaj ou a, Geralda? Ki bagay maryaj w ap pale m la kounya a? Mwen di nou lepè. Geralda, m vin la, m vin pran mezi. Maryaj la gen tout lè l pou l fèt, ok? E ou menm, m konnen w wi, m vin la, m vin pran mezi rad pou maryaj ou. Ok? So, e, ou ban m sa, sa se pri lavi w? Ban m di w, ban m di w ti koze cheri, pandan w ap di se pri lavi m nan. Men Siz avèk Jid, Jid pa janm ban m yon mwatye nan sa non. M dakò. E 3 minit sot fè ap pale a mesye a wi. Ou prè pou w rejte 6 an poutèt sa? De tout fason ma chère, pran chans ou ok, okipe fi a. E sa w ap di nou menm? Pran chans ou, pran chans ou. Antoulèka cheri, pran desizyon, ok? Ou wè si se pou lanmou m konnen m ap jwenn lanmou an. anpil nan men Jude. Men m pa ka viv sèlman de lanmou. Fò m jwenn lajan, e se nan moman sa lajan plis enpòtan pou mwen. Vwala, m dakò avè w. Ou pa ka parèt devan yon machann pou di machann gen lanmou m grangou. Nèg la pa menm ka ba w anyen depi 6 an pase mizè avè l kounye a w jwenn chans ou ta kite l ale? Si w pa bezwen ban m nimewo l cheri. Sa w di tifi an la ou menm? Ou menm te kwè nan lari w sot ap di m konsa, o mizè pa dous, sesi sela, sela ba. Mizè pa dous li jwenn yon nèg pou l pa tante chans li, sa w ap di la? Ou wè sa tou cheri? Ou pa bon zanmi non. Geralda, jiska yè, ou pa t sou marye? A kisa m pral marye a la? Ak de po bouda Jude oubyen? Mwen maryaj sa e pa t yon bagay m te apiye l mwen menm. Jude se yon bon jenòm li ye e l renmen w, m espere w konn sa w ap fè a. Antoulèka. Sa w gen la, e pou ki ta ale? Antoulèka, depi tout tan w ap ban m konsèy, ou se resi ban m yon move konsèy. Enben, antoulèka, dakò. Se pitit ansanm avè l m te vini, m pa ka kite l ale. Men dakò medam, dakò, mèsi. Donk la menm mwen di w, w ap di m pou m kite granmoun nan. Fò yo se gwo lanbi yo ye wi, egri yo egri, yo ta renmen nan plas mwen. Okipe yo. Qu'est-ce qui se passe? Ou wè m chita w ap mande m qu'est-ce qui se passe? Madame, mwen j'ai une très bonne nouvelle pour toi. Ki nouvèl ou pral di m la? 1, pastè a gentan fikse dat la. E 2, m pase nan DG, tout papye ok, byennèt sosyal gentan dakò. Men anplis, m gon moun ki te dwe m yon ti monnen, m di l lòt semèn l ap ban mwen l. Ou wè bagay maryaj sa, m kòmanse pa ka tande pale de li ankò. Pardon? Mwen m di w konsa, maryaj sa se yon maryaj fòse w ap fè m fè a. Est-ce que ça va? Ou pa di m sa va, ou pa di m sa va a. C'est sûr que ça va? Kounye a, epi pou mwen, m santi m pa ka pale. Si w ka rann mwen ti sèvis. Je vois que tu es de mauvaise humeur. Je vois de. Ou te dwe ale deja. Allez, ma chérie, je t'aime. E sèl sa l bon. Je t'aime. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Geralda di m se la l rete, parèt ke m twonpe de nimewo. Non, ou pa twonpe non, se la l rete. La l rete, m ka wè avè l? Bien sûr. Ok, mèsi. Geralda te di mwen li gen ti pwoblèm, men se pa si grav. Isi a e kay manman nou, manman nou pa viv isi. Ah bon? E kòm li di m li rankontre yon moun, m panse ke li ka gen yon pi bèl mezon ke sa. Ou ka leve pou m ka wè Geralda? Bien sûr, bien sûr. Geralda! Wi? Sè! Ou pa di kilè w vini, cheri? Ça va? Wi. Ça va. Chita non. Alèz kò w. Mèsi. Ou chita bò kote w la. Ou fè m timid. Kòman w timid la? Sa w sot fè m la? Sa m fè w? Sa pa anyen non. Sa pa anyen toujou? Non. Sa vle di ou gen plis la toujou? Non. W ap touye m. Ou pap mouri. Ou pap gentan mouri. Konbyen jou depi w rantre nan vi m, m santi m respire yon lòt lè. Ah bon? Wi, m santi m trè byen. Chérie? Mèsi. Excuse-moi, monsieur. Chérie, je veux te parler. Kisa w gen pou di m ankò? M te pale avè w deja. Chérie, vin ba m silteplè. M pa gen anyen m pral di avè w. Eskize m wi. Chérie. Ebyen si se fiyanse w m ye? Fiyanse kisa? Depi tann dat m mete fen avèk bagay sa w ap di m nan la. Se 2 semèn nou rete pou n marye wi. Sa w ap fè konsa Geralda? Sa m di avèk 2 semèn nan? M te ka rete yon jou menm wi. M di m p ap marye ankò. Geralda, ou se sèl fi ke m mennen lakay mwen, ou konprann sa m vle di w la? Kòmsi, ban m byen, ban m pale avè w. Nan vye kay manman m nan la w t ap vin marye avè m? Tanpri Geralda, ban m di w. Ou wè vi a Geralda, se nou 2 ak pou konstwi. Èske w konprann sa m di w la? Konstwi vi an? Wi. Ou te gen 6 an devan pou n te konstwi sa w ap di m konstwi an la. Geralda, je t'aime. Kenbe je t'aime nan pou ou tou. Epi silvouplè, èske w ka debarase m? M ap pale avèk yon moun. Geralda, Sa e malelve li ye wi, ou konn sa? Geralda, di yon bagay. M pa bezwen tande anyen ou pral di. Mwen menm, w ap meprize la jodi a. W ap janm jwenn yon nèg tankou m, mwen k di w sa. W ap chèche yon nèg tankou m, w ap jwenn li. Merci pour tout, dakò? M swete w erez. Bye bye. Toujou dèyè gate sanm moun. Gad jan m santi m alèz ap gate sanm la. Eskize wi. Dakò, sa va. M pa t atann ak sa. Ok, sa peut aller. Bon, byen ke nou pa t pale de sa deja. Ou konprann? Ok, dakò, dakò. Ok, m ap fout chita. M santi m enpe etranj. Ditou pa, men se yon nouvèl m te vin anonse w. Yon nouvèl? Yeah. Ok, bon, madanm mwen gen pou l rantre la. Li te an Almay, li gen pou l rantre epi jis mwen te vin remèsye ou paske ou te konble Talè, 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 talè. Absans madanm mwen. Talè, m pa konprann sa w di an non. M kwè w te di m ou pa t gen madanm. Non, m pa t janm di w sa. Ou wè m ta ka pa gen madanm. Pou bon moman ke nou pase yo, non sèlman m vin remèsye w epi pote yon gratifikasyon pou ou. Talè, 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 talè. Ou genlè pa konprann. Kòman m pa konprann? Se fiyanse m sot met deyò pou ou la wi. Peu importe. Ou te gen madanm, poukisa w te bezwen vin antre nan vi m ankò? Se pa mwen ki antre. Jan sitiyasyon, jan bagay la te vin prezante a, l te fèt konsa. Kijan l te prezante? Kòman? Ou te wè m nan lari, ou pa t menm bezwen adrese m lapawòl. Kounya men ou fè m kite fiyanse m, kounya w ap di m konsa la. E pou m kite l wi cheri. M pa kite madanm mwen pou pesonn moun. C'est ma femme. Lè madanm mwen se li konble tout vid mwen nèt. Li pa kite anyen ditou. Jis pou les bons moments que nou pase ansanm, se malere, alò m te kite chèk sa pou ou. Sa sa ye la? On chèk. Ki chèk w ap vin pale m la cheri? C'est pour toi, hein. Men cheri m renmen w tou. Non, pas plus que ma femme, hein. Ok, bye. Juste pour toi. D'accord. Eh, talè, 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 bon m pale avè w. Men cheri w pa ka kite m konsa, w pa kite mennaj mwen pou mwen. Et alors, c'est ma femme, alors. Tande m non. Bye bye. Oh mon Dieu! Ah! Ah! Sa w genyen? Sa w genyen cheri? Li kite m sèl. Kiyès sa? Kòm moun nan men sa l fè m grann. Kote di m li pa gen madanm? E sa l te di m tou. Epi l fè m apèn kite ti gason an. Pa kriye pou sa, pito tele ta jou. Konnen sa l pa fè jou l pa resevwa m ankò.